chéris, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a m vin avèk yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman mwen prepare galèt de legim. Ok, avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. Yon gran mèsi trè espesyal pou nou mes amours. Mwen renmen nou anpil, merci beaucoup pou sipò nou mes chéris. M gen yon moun ki di m, m pa menm konn sa m ap fè a, epi m ap montre moun. Alò ma chérie, m p ap site non, ni m pa fache poutèt sa w di a, men si ou te gen konpreyansyon, ou t ap wè sa m fè yo, mwen pa di moun pou al refè yo lakay yo, ok, mwen jis di men sa m konn fè, men kòman mwen fè tèl bagay. Ou pa janm tande nan videyo m yo kote mwen repete, mwen di men kòman pou nou fè tèl bagay, ok, mwen di men kòman mwen fè tèl bagay, ok chérie, e pa tout moun k ap renmen sa m ap fè a, ok. Petèt ou menm, ou ka wè se pa sa m ta sipoze fè pou m te satisfè w, m ta sipoze ap montre men ki pòz pou pran sou kabann, men kisa pou fè, men kijan pou kenbe tèl bagay pou fè tèl bagay, men kijan pou souse tèl bagay ok. Men se pa pwoblèm, m pa fache poutèt sa w di a ok. Tout moun pou m satisfè dabò ok. Sa se sa m ka fè, se li menm mwen fè ok. Men m gentan konnen si se te bagay sa yo m t ap montre sou YouTube la, m t ap vrèman bèl devan je w, m t ap satisfè w, ou t ap wè se yon bèl travay m ap fè. Men lefèt ke se bagay sa yo m ap fè, li vrèman easy pou ou, bagay sa yo pa enterese w, ou konprann? Ebyen, se yonn nan rezon tou, de nos jours, w ap jwenn yon seri de jèn fi ki bèl, ka menm bouyi yon dlo cho, ok? M vin, m di w sa, se pa paske m vle reponn ou non, si m te vle reponn ou, m t ap jis fè yon videyo trè espesyal pou m pale avè w, men m pa chwazi fè l konsa, ok? M p ap janm repete bagay ou ta renmen tande yo paske dayè mwen se yon mère de famille, m gen yon pitit m ap leve, m pa vle demen pou l ap gade bagay sa yo m kite pou li ok. Men pa sa m vin fè, ann pase nan resèt lan. M prepare galèt mwen an mes chéris, m ap bezwen yon ti poud zonyon avèk lay, yon ti paprika, yon ti sèl, pwav, epi la mwen gen yon ti piman pike, mwen gen yon ti pèsi rache, pòmdetè mwen an mes chéris, mwen te lave l epi mwen graje l, lè m fin graje l mwen mete l nan yon dlo, mwen peze l ok pou m kapab etire amidon an, epi la m gen kawòt, mwen graje kawòt lan tou, epi mwen gen zonyon, mwen gen pwavwon, pwavwon wouj avèk jòn. Ok la mwen genyen lwil, mwen genyen bè, mwen genyen yon kiyè farin frans, mwen genyen 2 ze, mwen gen ti mòso sitwon sa pou m kapab pire nan ze a avan ke mwen fè melanj la. Ok mes chéris, e nan bòl sa, ajoute tout legim mwen yo. M ap mete epis yo, ki se piman, pwav, etc. Melanje yo pou m kapab fè tout sa ke mwen mete ladan yo melanje ansanm. Sa, mwen konn fè l nan fou tou, ok. M pa gen pwoblèm pou m mete youn nan fou, pou nou wè ki kòman li sòti, ki diferans ki gen avèk lè l fri a. Ok, kòm mwen menm mwen p ap fri l nan lwil la 100%, men n ap wè tout sa m ap fè. Gen ti bòl sa, m ap kase ze yo ladan l. Si youn pa bon, pou m kapab tou wè sa, pou m pa melanje l avèk legim mwen an. Ok? Retire jèm ze a. Ok? Mwen retire yon premye, m retire dezyèm nan. M ap mete ti sitwon an. Ok, sitwon an pa gen grenn, si toutfwa nou wè m pa mete l sou paswa. M ap vide l nan legim mwen an. La mwen fin melanje yo mes chéris, nou kapab wè jan l parèt vrèman bèl. Kounya la, m ap mete farin mwen an. Ok, mwen ajoute l se paske tout legim mwen yo pral bay dlo. Ok, sa vle di yo p ap vle kenbe kò yo lè m mete yo fri. Mwen mete yon ti farin. Ok mes chéries, se konsa ke mwen abitye fè. Byen melanje yo. Mwen gen ti pwelon sa, mwen mete l cho. Mwen mete yon ti bè. Si w vle w ka mete lwil nòmal ou fri nan lwil. Pou m evite twòp twòp grès, m ap fè l konsa pito. Ajoute. Ok, m pa mete twò gwo dife. An pasan mes amours, legim mwen yo pa kwit, ok. Mwen jis graje yo konsa, m pa kwit yo, ok. Paske nou konnen kawòt la, zonyon, pòmdetè, se pa bagay ki difisil a kwit, ok. Nenpòt talè kwit yo, ok. Sa mwen mete yo kwit. Ok, mete gwo dife anba yo pou m kapab bay tan pou l ka kwit. Ok, kounye a la m ap kouvri yo. M ap vire yo ansanm. M pa konnen si n ap byen wè. Ok, nou wè? Vrèman bèl, li santi bon. Wa gou pa w tou. Se konsa l ye. Ok. Jan n ap gade la, galèt mwen an prè pou m retire. Ok, mwen jis gen yon asyèt, met yon papye ladan l. Se konsa mwen pral fè pou tout. Mes chéries, sa se galèt k ap kwit nan fou a, ok. E plato sa mwen te annik pase yon ti bè ladan l. Epi mwen mete 2 sa yo n ap gade la, ok. Se pou m ka montre nou kòman ke li sòti. Sa vle di ou ka fè l nan fou, ou ka fè l nan lwil, ok. Lè yo fin bon, n ap wè. Mes amours, men rezilta galèt mwen an, ok, se konsa ke li sòti. Vrèman bèl, santi bon, li vrèman gou tou, tout bagay ok, pa gen bagay kri. Sa yo, se sa ki te kwit nan fou a, epi sa yo, se sa yo m te fri a. Ok, m ap fè nou wè anba sa ki sot nan fou yo. Ok, nou wè, vrèman bèl, vrèman sèk. Ok, mes chéries, jan n ap gade l la. Mwen pa fè yo tèlman gwo, kòmsi pou yo soti pwès, se paske m pa vle pou yo pa kwit, ok? Mwen mete yo yon jan pou yo kwit, ok, mes chéries? Se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Si n te renmen l, pa bliye abòne, like, kòmante, di sa nou panse de galèt lan, de jan m prepare l lan. Epi, silvouplè, mes chéries, pataje pou mwen. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.